Èske dcpj ap fè yon bon travay nan peyi an? Daprè mwen menm, of course, l ap fè yon bon travay. Yeah, paske m pa ka konprann yon timoun, ou p ap travay nan yon peyi, ou pa soti nan fanmiy milat, ou pa t gen yon paran ki te gen yon biznis kòmsi ki gen yon kòb, ki gen yon rantre vrèman vre. Ou pa gen yon fanmi kòmsi aletranje ka voye yon 1000 dola ameriken pou ou. Hein? Pou gen tout bagay, blòk lajan sa yo, TP avè tep nan men w, ou menm ale nan yon pwogram devan piblik la, ou chire 100 dola ameriken devan yon ti pèp ki grangou. Hein? Kisa w vle di la? Ou vle di w se madan gang? Paske se nèg sa yo ki gen kòb nan peyi an. E nou site. Yeah, dcpj ap fè yon bon travay. Pandan m ap felisite dcpj pou bon travay ke l ap fè a, men pa bliye tou fòk dcpj pase pran gang yo tou, otè bagay la. Paske se leta peyi nou wi ki mete timoun yo nan nivo sa. Se leta peyi nou wi ki pa kreye travay pou timoun yo jwenn pou yo gen aksè lajan wi. Ozetazini, peyi kote m ap viv la, depi timoun nan kòmsi la gen 16, 15 an, li gen aksè travay. Li gen aksè lajan nan men l menm. Hein? Peyi a, moun nan gen 33 an, 40 an, li pa ka travay, li pa gen aksè lajan nan men l. Se sa pou leta peyi m fè, chanje sa. Chanje metòd la, paske ou p ap sispann gen madan gang. Ou p ap sispann gen timoun yo a 18 an, 19 an k ap al kouche avè gang. E pa sa ou vle vre. Men, yon timoun ki gen konviksyon, l ap asepte soufri, l ap asepte kòmsi, like, pou li pase mizè pou li reyisi, li pa pral kouche avè gang. Hein? Ti kreyòl, Cookie, Black, moun sa yo, se yo gade moun chak fwa yo chanje les. Yo chanje les a chak segond. Kòman? Yo p ap pa kenbe w.